Finalman, Ayiti resi louvri fwontyè pa l la. Men ta sanble se pou machann yo al pran machandiz ke yo te genyen nan mache binasyonal la. An nou tande e swiv kòman sa te ye. Bonjou tout moun, jan n ap gade la se baryè dominiken an li menm ki ouvè jodi dimanch la pou ke moun ki te gen machandiz nan mache dominiken an kapab antre al pran l. Jan ke nou sot gade l la, e anpil ti machann gentan reponn prezan nan espas la pou ke yo konstate ki dega ki fèt aprè ke mache a li menm te fin boule, pou yo wè sa yo gen ki boule, sa ki pa boule, e yon majorite sot deklare la, yo pap tounen al vann nan mache a ankò, piske yo pap gen aksè a vil Dayabòn nan, se sèlman mache a yo menm y ap ka rive ladann. E anpil nan yo fache kontre sa otorite dominiken yo di an, yo deklare yo menm Ayisyen yo di yo pap antre nan espas dominiken ankò, se te sèlman nan mache a yo menm yo kapab rive. E tout moun ki gen machandiz yo deja reponn prezan nan mache fwontalyè Wanament la, yon fason pou yo kapab planifye sa yo dwe fè, kisa yo pa dwe fè. E jodi dimanch la, moun ki gen machin, moun ki gen machandiz, moun ki te gen bourèt, moun ki te gen moto anndan an, moun sa yo kapab al rekipere tout sa yo te kite nan espas e tè dominiken an. E jan n ap gade la, deja gen diferan chèf ki deja reponn prezan yon fason pou asire bòn mach e dewoulman e moun yo k ap rekipere machandiz yo jodi dimanch la. Fwontyè fèmen. Dominiken yo te fèmen fwontyè. E kote n ap pale la a, yo poko gen anyen ki di avèk nou. Yo poko rele nou pou chita avèk nou pou di nou anyen. Kòm Leta dominiken te fèmen fwontyè a pou di nou mezanmi, eskize nou. Nou te fè yon bagay nan tèt cho ki fè nou pèdi machandiz, nou pèdi lajan, nou sesi, nou sela. Kounye a nou di pou nou rekòmanse komès la ak yo, fò gen bagay konsa ki chita pale. Si pa gen chita pale sa a ki fèt, nou pa ka antre tèt bese la ay koupi ay vann anndan an ankò. Kounye a la plis ke, kounye a la plis ke, plis ke, mwen m te di yo sa yè a, m di yo jou 2 leta yo chita, yo jwenn yon antant. Kòman, ban m di nou yon bagay ki pi senp. Yo di nou nou pa ka kite mache a pou nou rive Dayabonn. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Machandiz n ap vann yo, ki kote n achte yo? Se Dayabonn n achte yo. Bon, kounye a la, n achte kapital, n achte Dayabonn. Menm Dayabonn nou p ap ka pile. Sa di nou deyò nan mache a. Se pou nou konprann sa, yo mete nou deyò. Si yo mete nou deyò, ti machandiz nou gen yo, se yo pou nou pran. Se yo pou nou pran. Gade, gade. Pa gen moun k ap pral antre pa gwoup. Nou pral pran moun yo pa gwoup de 10. Pa gwoup de 10. Chak lè 10 la fin antre, 10 retounen, se sa n ap fè. Poko gen moto k ap antre. Pou repete moto a. Kote moun yo antre pran machandiz sa yo? 10 moun antre 10 moto. Ou pral pran 10 avèk 10 moto. Non, men ki sa ki pase? 10 pou 10 moun chaje, jounen ap fini. 10 pou 10 moun chaje, jounen ap fini. Y ap aranje yo, y ap fè sa, y ap vann dan, nou fè lòt 10. Ki pa bezwen, se lè 10 soti pou 10 antre. Wi, wi, wi. Machandiz yo. Y ap pran sa kon chofè. Yo pran gaz, moto pran gaz, kite moun nan al gade, l al konstate, l al konstate machandiz yo. Gade, moun nan lib. Ki vle di, moun nan pral konstate, se apre yo fin konstate machandiz la. Gade, yo pa dakò moun nan ka rantre, li pa soti ak machandiz. Se konsa l ye, moun nan pral evalye dega ki fèt. Si li chwazi pou l rantre Ayiti avèk machandiz li, li kapab. Premye etap la, se moun ki gen machandiz brile yo ka pral gade. Fò nou ale nan lide lojik la, dega konsanti kòt komèsan. Komèsan konsanti avèk pran afè a yo. Se pou lojik sa yo ye. Nou pa gen gade sèlman. Nou sa pran avèk pran. Y ap pral pran l, fò yo pran, men nou menm nou poko fin planifye avèk mesye lòt bò a.